Hi guys! Nan videyo jodi an nou vin pataje yon nouvo tretman ansanm avèk ou k ap kapab ede w pou kapab elimine movèz alèn, ou menm ki genyen move sant k ap sòti anndan bouch ou. So premye bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa, n ap bezwen fèy mant. Fèy mant pa m nan li natirèl jan ke n ap gade an, m ap koupe kantite ke m bezwen pou m ka itilize an. Ou menm si w pa genyen l natirèl konsa, ou kapab itilize fèy mant ki nan ti bag tankou te yo. Mant lan li gen anpil benefis, l ap kapab ede w pou konbat bakterya ki koz movèz alèn. So, lòt bagay ke n ap bezwen se yon bonm ki gen dlo ladan l, kote ke n ap pran fèy sa, n ap asire ke nou lave l byen lave pou ke l pwòp. Apre sa, n ap pran yo, nou mete yo nan bonm dlo ke nou genyen an. So, pou nou kapab bouyi te sa, pou nou kapab fè tretman ke nou bezwen pou movèz alèn nan, n ap bezwen ajoute ladan l yon ti baton kanèl. Si ou pa gen kanèl lan jan ke w ap gade a, ou ka itilize an etwale. Li vrèman bon, l ap kapab ede w pou fè konbinezon sa pou elimine move sant anndan bouch nou. N ap kite l bouyi pou apeprè 6 a 7 minit, epi apre sa, n ap desann li. Lè ke nou fin desann li, n ap koule l. Apre sa, w ap pral bwose. Lè w fin bwose, w ap asire ke w pran anpe nan te sa, ou gagari l nan gòj ou. W ap gagari l byen gagari, apre sa, w ap jete l. Epi apre, w ap pran yon lòt ankò, ou gagari l. W ap fè l pandan 2 fwa. W ap asire ke w bwè yon tas nan te an. Epi apre ke w fin bwè l, ou ka konsève rès ki rete an. A chak fwa ke w bwose, ou rense ansanm avèk li. Ou ka itilize tretman sa 3 fwa pa jou. Li vrèman bon, l ap kapab ede w jiskaske w jwenn yon bon rezilta. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye, pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!